Salut et bienvenue sou chanèl Info Star la. Fidelite se youn nan bagay anpil moun ap chache lakay yon moun, sitou lè yo nan yon relasyon amoure. Men èske w te konnen genyen de nasyonalite, si tout fwa ou ta antre nan yon relasyon amoure avèk yo, jwenn fidelite lakay yo se difisil? Ebyen nan videyo sa, mwen vin prezante w 10 peyi ki genyen plis enfidelite nan mond lan. Pa neglije bay videyo a yon like si w apresye ide a, e si tout fwa ou pase sou chanèl la pou la premye fwa, mwen envite w abòne avè l e aktive klòch notifikasyon an, lè w fè sa YouTube ap avize w a chak fwa yon nouvo videyo poste sou chanèl la. Nimewo 1, Finland. Peyi Finland se youn nan peyi ki vrèman diferan pa rapò avèk anpil peyi nan mond lan, paske nan peyi Finland li fè nwa pou yon pati nan peyi a pandan yon ane. Peyi sa se youn nan peyi ki genyen plis enfidelite ladan l. Daprè yon sondaj yo te fè, yo jwenn 36 pousan moun nan popilasyon an enfidèl. Pou yo sètifye sa yo di a, yo fè konnen chak gason genyen omwen 10 fi nan vi yo. Nimewo 2, Lèzanglè, atansyon se pa peyi Etazini, se pito Angletè. Peyi sa gen yon liy enfidelite k ap triyonfe ladan l. Idèm avèk peyi Finland, 36 pousan moun nan popilasyon an enfidèl. Sou chak 3 moun, genyen omwen youn ki genyen 4 fi nan vi li. Nimewo 3, Lèzespanyòl. Se pa sèlman nan enfidelite Espanyòl yo devan, nan pran afè moun, se mete chapo ba devan yo. Malgre yo se yon nasyon ki trè kwayan, yo se yon nasyon tou ki renmen marye bonè. Men enfidelite a soti se aprè maryaj, paske majorite nan yo vin marye, fi yo toujou vire do ba yo. To enfidelite a rive li a 39 pousan. Nimewo 4, Bèljik. Gen yon sit entènèt ki trè popilè nan peyi Bèljik. Sit sa se yon sit ki la pou moun ki ekstra konjigal. Genyen plis pase 1.1 milyon moun ki enskri sou sit sa. Majorite nan moun sa yo se bèlj, swa 10 pousan de moun ki nan popilasyon bèlj la ki fè pati de sit sa. Pou yo, enfidelite a se yon bagay ki nòmal e li ede yo konbat antidepresè. To enfidelite a revele a 40 pousan. Nimewo 5, La Nòvèj. Peyi Nòvèj se youn nan peyi ki repite kòm youn nan peyi ki aksepte egalite de sèks. Majorite Nòvejyen yo frivòl anpil. To enfidelite a egal a 41 pousan, men enfidelite a plis an favè gason yo ke fi yo. Nimewo 6, Lafrans. Pandan plizyè ane, Lafrans te peyi ki te devan nan enfidelite nan mond lan. Nan abitid yo, enfidelite a toujou byen sakre. 63 pousan nan popilasyon an estime li posib pou yo renmen yon sèl moun, men li pa otan pou yo rete fidèl, paske p ap gen anyen k ap pèdi. Nimewo 7, Lalmay. Alman yo pur enfidelite e yo fè konfyans avèk li anpil. 60 pousan moun nan popilasyon an panse enfidelite se yon bagay ki nòmal e ki akseptab. Pou yo, se yon bagay ki natirèl lakay yon gason. Nimewo 8, Litali. Itali yo se yon nasyon ki pale an jès, men se pa tout. Se yon taktik ki inik avèk yo. Mwatye nan Italyen yo di enfidelite a se pa yon bagay ki ap kapab disparèt fasil. Nimewo 9, Lè Danwa. Danwa yo se yon nasyon ki parèt ki gen yon lespri ki trè ouvè. Abitan yo rete fidèl, men konviksyon yo vrèman anpil. Yo souvan ale pran plezi yo deyò, to enfidelite a vrèman wo, li estime a 56 pousan. Nimewo 10, Tayland. Nan peyi sa, se fi yo ki akoz pousantaj enfidelite a vrèman wo. Yo estime fi taylandè yo se fi ki pi enfidèl nan mond lan. Yo pase devan malezyèn yo ki a 39 pousan e ris yo ki a 33 pousan. Pou fi taylandè yo, pousantaj la evalye a 56 pousan. Se sèlman fi ganeyèn yo ki ap domine nan enfidelite a, paske pousantaj yo a estime a 62 pousan. Mwen espere ou sot aprann anpil nan videyo jodi a ki te pale sou 10 peyi ki genyen plis enfidelite. Rete sèlman pou bay avi pa w nan espas kòmantè a pou di m ki peyi ou estime ki pa fè pati de lis sa. Bay videyo a yon like si w te apresye ide a. Yon gran mèsi ak ou menm ki te gade videyo a jiska lafen, konnen ou trè espesyal pou chanèl la. Pou mwen menm se toujou yon plezi pou mwen te pote videyo sa pou ou. Tchaw tchaw, w ap tande m nan yon lòt videyo sou menm chanèl sa ki se Infostar. Ayy!